dirije RCH jodi a, yo rele madanm mwen, yo di madanm mwen rezon ki fè ke RCH pa janm gen lajan, se paske. Oh, non, non, talè, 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 talè. Redi m ankò, redi m ankò pou peyi a tande. Redi m pran san w Anel Belizaire, ou nan prizon, m fon demach pou m pale. Redi byen, redi byen pou peyi a tande. Sa k pase? Ok. RCH rantre anpil lajan vre. Se vrè. Mwen konnen m fè erè. Gen lajan RCH rantre, mwen pran l. Mwen mete l nan mouvman. Lè nèg yo lanse yon mouvman, se 500, 600 mil goud ki bloke mouvman an, m pral sou kont RCH, ou ba li, ou bay li. Ok. Lè m vin nan prizon, m vin gon pwoblèm ak madanm mwen. Ekip k ap dirije RCH kounye a la montre madanm mwen ke RCH te antre anpil lajan. Mwen pran lajan an, mwen depanse l nan chimè ak nan fanm. Se sa k fè. Donk, RCH kore di bay non an e nouvèl ekip la trayi w. Non sèlman l trayi m, li fout mwen deyò. Jodi a m pa anyen nan RCH. Ah bon? E si, m pa anyen, m pa anyen, m pa anyen. Pa bliye m te toujou di nasyon an, radyo an pa radyo. S on gwo nouvèl w ap bay la wi, se depite. Mon frère. Donk pandan w nan prizon an, bon, ann di, menm si w ta fè yon erè, men se moman pou ke yo ta solidè avèk ou. Donk pandan w nan prizon, yo mete w deyò nan tout sa ki gen a wè avèk RCH 2000. M pral touye w pi plis. Mwen viktim sou konplisite Joseph Abillard Junior Morin. Ah bon? Madanm mwen toujou di m li pa renmen chimè. Ah bon? Mwen te gen Didier Patience. Woyoy. Ti Solèy ki pèdi, men ki pa t nan vòlè, pa t nan kidnaping. Ok. Misye chwazi bay vi l yon lòt direksyon. Mwen tèlman apresye sakrifis ke misye fè a, misye fè tout kanpay depite m, senatè m avè m, m vin mete misye nan RCH. Ok. Ou konnen ke tout moun ke Arnel Belizaire te mete nan RCH, lè y ap fout mwen deyò, yo fout tout moun sa yo deyò. Ah bon? Ah bon? E kòmandan an di m fò l ale, mwen remèsye anpil. DP, DP, DP. Wi. E, bon, jan m te di l lan, mesye Jimmy Valesco fè anpil demach pou l fè w fè yon ti pale. M panse ke pèp la te anvi tande vwa w. Men se yon gwo bagay wi misye di la. E n ap kontinye, n ap kontinye batay, pa dekouraje. E m pral di w, Mèt Kalèd, bon bagay ou di la, ou mèt rektifye l pi fò. Ou pa konn Anèl Belizaire. Je suis un guerrier. M pa, moral mwen p ap janm bese. Pa gon nèg ki ka burn me down. Trè byen. E se militè w ye? Yeah, m fè yon chwa nan lavi m. Chwa m fè a m peye l chè. M goumen bò kot moun ki pi mal yo. E jodi a ou wè nèg ki pot telefòn nan ban mwen an, se paske l fè Anèl Belizaire konfyans. Se sou grad li al ban mwen. Paske ou wè nan lavi, lè w ap batay, fò w gen wi, fò w gen non. Anèl Belizaire gen wi, l gen non. Au péril de ma vie, pa gon nèg, pa gen lajan k ka achte. Mèsi, mèsi, mèsi DP. Mèsi. Mèsi. DP, lè n talè w konprann mwen, depite m nan m konn wè, frè m. Sispann bay estrateji w nan radyo, lè w fin chita avèk jij ki konsène yo, fè dosye jiridik ou, ou pa bezwen bay detay, paske nèg ki ou panse menm jan an favè ki avèk nou yo, yo pa avè nou vre. Yo menm ki pral chita pou al fè kontrekare demach ke n ap antre fè yo. Bon kouraj mesye, bon konba, men Anèl Belizaire n'est pas un vendu, il ne sera jamais un vendu. E Valisco, m salye w e m salye tout fidèl oditè k ap tande yo. Gon kamarad ki di, m rele espesyalman pou li. Gon kamarad ki di, lè nèg yo te bloke peyi a premye fwa, Arnel Belizaire te kòmanse debloke lari a depi Kafou Difò pou jis rive Akayè. Wi se vrè. Paske m te di nèg yo pa pran Privè. Si yo te pran Privè, sa pral koz ke nou tounen nan phtk. Kèlke mwa pli ta, lè verite an vin fèt, yo jwenn yo pèdi eleksyon an, yo tou al nan opozisyon. Mwen, m pa t nan opozisyon, paske non sèlman m pa t vle Privè, e m te di mesye yo si ale an, m gade, men sa k ka rive yo. Sa se 1. E m te klè, m te di nèg yo tout mouvman y ap fè a pa p fasil. Dezyèm bagay ki genyen, mesye Valesco, m tande moun di Arnel Belizaire te pran kòb nan men pouvwa. Wi, m tande sa anpil. M tande sa anpil. E m byen kontan mwen fè demach pou m fè yon ti pale avèk ou pou m eseye gad kisa bagay sa ye. M tande sa anpil, anpil, anpil. Mwen m fin fè yon emisyon la, gon konfrè ki rele m, li di m, ou fin anraje nan bagay Belizaire, èske lè l t ap pran kòb li, li te ba ou? An verite. Mesye Valesco, premye garanti. ke Arnel Belizaire pa bay peyi a. Si m te pran kòb pou m debloke lari a, lari a t ap debloke. Sa se youn. E dezyèm, lè Arnel Belizaire se oblije li asime pa gen anyen nan gen 2 ti ke l t ap pèdi 2 pitit, nou pa gen anyen sa m pèdi l kòb a Jovenel Moïse. Ok. Gwo deklarasyon. Gwo deklarasyon. Arnel Belizaire te sipòte Jovenel Moïse lè l te fèk prezidan. E ou wè si Jovenel Moïse pa t rantre nan move zafè, nan sa k pa sa, m pa t ap janm anfas li. Wi, paske m sonje gon lè m t ap tande w nan yon stasyon sè, lè misye fèk monte, y ap mande pou l ale, ou opoze, ou di se pa le moman, ann kite l travay pou n wè. M sonje sa. Mwen tèlman opoze, ou konn poukisa k fè ke Jovenel Moïse fè m al anfas? Se Jovenel Moïse ki pouse do m. Nan 9 rankont Gabriel Fortuné reyalize pou Jovenel Moïse pou nou te ka jwenn yon lapè, yon antant pou l pa tonbe nan vòlè, mwen aranje, m aranje 6 rankont. Ok. Se nan e mache kont li. Tout sektè politik ap vle rankontre a prezidan Jovenel Moïse, m al chita avèk enjenyè Gardy Leblanc Fils, avèk Loulou. Joanas Kofi. Mwen montre nèg yo, mesye, menm erè sa a, yo te fè l sou prezidan Aristide, men kote l mennen peyi an. Si lè prezidan Aristide te mande chita a la dènyè minit, men yo te chita avè l, jodi a peyi a pa t ap la. Mwen di Gardy, mwen di fò n chita prezidan an. Si prezidan an krache sou nou, asireman peyi an pral wè klèman ke se pa nou lè responsab si prezidan an pa vle. Ke mwen menm fè tout sakrifis mwen. Men lè m wè prezidan an pa sou fè peyi, mwen rele prezidan Michael Martelly. Michael. Mwen di se konsa l genyen nan ba Jovenel la m pa ladann ankò. Misye ap fè m pèdi kredibilite m, l ap fè m wont e il n'a pas de parole. Ok. Lè m di misye sa, misye di m pa gon lòt chans, m di misye jamè. M di jan prezidan an fè m wont devan moun mache kont li yo, si te gon enterè, monchè, m pa m t ap regrèt anpil. Men kòm se te bagay peyi m t ap regle, m te bay. M rele Gabriel Fortuné. Mwen rele Josué Pierre Louis. Mwen rele tout ekip ke m te konn chita avè yo mwen menm pou m te planifye rankont pou yo. Mwen rele nèg yo, m di mesye m pral anfas. Paske sa m ta tann. Non, jiska se. Se pa li menm ke l fè. Jodi a m pa bezwen chèche mete Anèl nan menm panye avè yo pou di ke Anèl Belizaire te pran kòb nan men pouvwa. Bon, mwen menm Anèl Belizaire, mwen resevwa yon pati de yon pèman ki te fèt sou RCH. Se li menm kòb nan men pouvwa a, rele minis enteryè a, ki se Bernadin Naudin. Rele premye minis lapè, ki se minis minis lapè ban mwen 2 milyon goud, yo te voye 2 milyon goud ban mwen o non de RCH ke m bay resi nan ministè de la kilti sou 17 milyon goud ke yo te dwe RCH. Ah ok, sport. Pou piblisite sport. Ok. Resi yo la. Ok. Si gon moun ki ka pwouve ke Arnel Belizaire te pran kòb nan men pouvwa pou politik, li mèt rele w, di l, epi di m ki lè m te jwenn li, kiyès ki te pote l ban mwen. Mwen di w men 2 kòb mwen resevwa. Ok. Pandan batay la. Ok. 2 milyon goud nan men, m pa t pran premye 2 milyon goud sa paske m te di lapè frekan, li pa ka bay lòt nèg yo 9 milyon, 11 milyon, mwen menm pou l ban m 2 milyon. Ah bon? Ah bon? Ah bon? Ok. Kounye a yo vin pote 2 lòt milyon ban mwen ankò, fè 4 milyon sou 17 milyon. Ok. Anpil pale, m aksepte pran li. Mwen bay resi nan ministè de la kilti pou premye 2 milyon an. Mwen bay resi pou dezyèm 2 milyon an. Ok. Ok. Se kòb radyo a ke nèg yo te di, e sesi silvouplè, m te vin touche yon lòt milyon goud fè 5 milyon goud ke m te mete la pou m t al peye madan Kawouli ke nou te dwe sou li nan konstriksyon an. Ke lè nèg yo arete m, y al lakay mwen yo vòlè. So si gen yon moun ki konnen ke Arnel Belizaire te pran yon lòt lajan, rele Valesco e di men kiyès ki te pote l, men ki kote l te sòti. Ok. Men mwen, mwen di w. E dènye bagay m ap di w, mwen tande ke nou pale de RCH, m pral di w. Men e pa yo, se mwen. Se mwen k pale de RCH. Bon, anpil moun di l. Yo pa konn verite a. Ok. RCH ta sipoze fè anpil lajan, anpil, anpil lajan. Se vrè. M rekonèt sa. Men lè yo lanse manifestasyon mouvman, si RCH gen 4, 500, 600, 700 mil goud, si se li pou m debloke pou mouvman. Ok, ok. K ap dirije RCH jodi a, yo rele madanm mwen, yo di madanm mwen rezon k fè ke RCH pa janm gen lajan, se paske. Oh, non, non, talè, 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 talè. Redi m ankò, redi m ankò pou peyi a tande. Redi m pran sanw Anel Belizaire, ou nan prizon, m fon demach pou m pale. Redi byen, redi byen pou peyi a tande. Sa k pase? Ok. RCH rantre anpil lajan vre. Se vrè. Mwen konnen m fè erè. Gen lajan RCH rantre mwen pran l. Mwen mete l nan mouvman. Lè nèg yo lanse yon mouvman, se 500, 600 mil goud ki bloke mouvman an, m pral sou kont RCH, ou ba li, ou bay li. Ok. Lè m vin nan prizon, m vin gon pwoblèm ak madanm mwen. Ekip k ap dirije RCH kounye a la montre madanm mwen ke RCH te antre anpil lajan. Mwen pran lajan, mwen depanse l nan chimè ak nan fanm. Donk, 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 RCH kore di bay non an e nouvèl ekip la trayi w. Non sèlman l trayi m, li fout mwen deyò. Jodi a m pa anyen nan RCH. Ah bon? E si, m pa anyen, m pa anyen, m pa anyen. Pa bliye m te toujou di nasyon an, radyo an pa radyo. S on gwo, s on gwo nouvèl w ap bay la wi, se depite. Mon frère. Donk, donk pandan w nan prizon an, bon, ann di, menm si w ta fè yon erè, men se moman pou ke yo ta solidè avèk ou. Donk pandan w nan prizon, yo mete w deyò nan tout sa ki gen a wè avèk RCH 2000. M pral touye w pi plis. Mwen viktim sou konplisite Joseph Abillard Junior Morin. Ah bon? Madanm mwen toujou di m li pa renmen chimè. Ah bon? Mwen te gen Didier Patience. Woyoyoy. Solèy ki pèdi, men ki pa t nan vòlè, pa t nan kidnaping. Ok. Misye chwazi bay vi l yon lòt direksyon. Mwen tèlman apresye sakrifis ke misye fè a, misye fè tout kanpay depite m, senatè m avè m, m vin mete misye nan RCH. Ok. Ou konnen ke tout moun ke Arnel Belizaire te mete nan RCH, lè y ap fout mwen deyò, yo fout tout moun sa yo deyò. Ah bon? Ah bon? E kòmandan an di m fò l ale. DP. Mwen remèsye anpil. DP, DP, DP. Wi. E, bon, jan m te di l lan, e, mesye Jimmy Valesco fè anpil demach pou l fè w fè yon ti pale. M panse ke pèp la te anvi tande vwa w. Men se yon gwo bagay wi misye di la. E, n ap kontinye, n ap kontinye batay, pa dekouraje. E m pral di w, Mèt Caleb, gon bagay ou di la, ou mèt rektifye l pi fò. Ou pa konn Anel Belizaire. Je suis un guerrier. M pa, moral mwen p ap janm bese. Pa gon nèg ki ka burn me down. Trè byen. E se militè w ye? Yeah, m fè yon chwa nan lavi m. Chwa m fè a m vle l fè. M goumen bò kot moun ki pi mal yo. E jodi a ou wè nèg ki pot telefòn nan ban mwen an, se paske l fè Anel Belizaire konfyans. Se sou grad li al ban mwen. Paske ou wè nan lavi, lè w ap batay, fò w gen wi, fò w gen non. Anel Belizaire gen wi, l gen non. Au péril de ma vie, pa gon nèg, pa gen lajan k ka achte. Mèsi, mèsi, mèsi DP. Mèsi, mèsi. DP, lè n talè w konprann mwen, depite m nan m konn wè, frè m. Sispann bay estrateji w nan radyo, lè w fin chita avèk jij ki konsène yo, fè dosye jiridik ou, ou pa bezwen bay detay, paske nèg ki ou panse menm jan an favè ki avèk nou yo, yo pa avè nou vre. Yo menm ki pral chita, yo trayi nou. Pou ka arete mach ke n ap antre fè yo. Bon kouraj mesye, bon konba, men Anel Belizaire n'est pas un vendu, il ne sera jamais un vendu.